Gran frè pa m ou se Wòl Micro Show, e non pa w se kòman? Maurice Antoine. Maurice, e Maurice, e èske ou ka esplike nou seremoni sa k atè a la, e poukisa l fèt? Bon, m vin fè seremoni sa a pou mwen menm ki gen 37 ane m ap travay nan pren dyab la. 37 ane ou gen oubyen 37 ane w ap travay? 37 ane m ap travay. M t ap mande w si 37 ane an Amerik. 37 ane m ap travay sou pren an. Sou pren an. Kounye a, m vin wè m pa ka travay ankò. M kòmanse granmoun. M vle renmèt pren an avèk yon premyè pitit gason m. Ah, sa vle di misye klase pitit gason w e w ap remèt li pren an? Wi, m ap remèt li pren. Men poko gon bagay, e ke moun yo toujou plis kwè nan ti granmoun yo lè gen jan de bagay konsa ka fèt. Èske se menm bagay la, èske se menm pren an, èske pitit ou a toujou ka fè menm travay w ap fè a? Wi, menm pren an. Mwen m pa janm fè pren pou l pa rive kote m voye l la. Ok, se byen. Bon, ann wè si m ka fè yon ti pale ak gran frè a. E gran frè pa m, ou se Wòl Micro Show, kòm papa w di li pral pase w pren an. E kisa w konprann de pren an, kisa w konprann de seremoni sa k atè a, e lajan sa nou pral espedye a, gen anpil moun ki di lajan yo konn pa rive, donk ki mesaj w ap kite pou moun sa yo? Non, mwen menm se bòkò Dieudonné. Granmoun nan gen 37 ane, l ap travay, li al pa ka travay ankò, l ap remèt mwen pren an. Seremoni sa a, se yon lajan n ap voye bay yon moun lòtbò. N ap voye l bay moun lòtbò. Wi. E men lè n ap voye lajan an bay moun nan lòtbò a, e nòmal pou nou fè Fò nou fè seremoni. Trase sa a ki atè a. Si w pa fè seremoni pou voye lajan lòtbò, se nenpòt bòkò ki di w l ap voye lajan ba ou lòtbò, si ou wè li pa fè seremoni an, konnen li p ap voye lajan. Enben sa se ou k fè l oubyen nou peye yon pwofesyonèl? Sa a se nou menm ki fè l. Enben ok. Donk, m pa konnen, papa w di li pral pase w pren an, e pou travay. Ou konn abitye travay deja oubyen se lè papa w pase w pren ou pral kòmanse? Non, m konn travay ansanm avè l. Li al granmoun, li pa ka travay ankò, kounye a l ap remèt mwen pren an, m ka travay. L ap remèt ou pren. E si dyab la manje w menm? Non, dyab la ap manje m. Jan li konn kondisyon pren dyab la, mwen konsa m ap toujou ansanm ak dyab la. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, m pa konnen si w gen yon dènye mo w ap kite pou tout moun ki pral gade videyo sa. Anben tout moun ap gade m nan nimewo a se 809 4 840 16 42. Sa e nimewo pou yo kontakte w si yo bezwen travay. Yo ka rele m nan apèl videyo pou yo wè moun k ap pale ansanm avè yo. Se swa yo wè ou menm oubyen yo wè granmoun nan. Pi ke granmoun nan li menm li pral pase w pren an, m panse y ap plis wè w. Wi, wi, y ap plis wè m ke granmoun nan. Enben ok, pa gen pwoblèm, se te yon plezi, mèsi paske w te aksepte pase nan mikwo nou.